Nan chak viraje peyi nou, chak vil ak chak kominote gen istwa k ap tann pou yo rakonte. Jodi a, Red Star TV envite w dekouvri chemen ekstraòdinè Jean Baptiste Duhaut Delamarre, yon pitit gason ki selebre fyète kominote Wanament la. Jean Baptiste Duhaut Delamarre te fèt nan kominote Wanament la, nan nòdès peyi a, nan lane 1742. Depi nan jèn laj li, li te demontre yon entèlijans ekstraòdinè. Aprè plizyè ane pase nan koloni a, Duhaut Delamarre te vwayaje an Frans pou pouswiv edikasyon li. Se nan domèn literati, filozofi ak tradiksyon li te make non li nan listwa. Li te vin tounen youn nan pi gwo tradiktè fòm klasik grèk ak laten, mete aksan sou kalite tradiksyon li yo ki te vin prezève lespri ak stil orijinal otè yo. Nan lane 1804, Jean-Baptiste Duhaut Delamarre te resevwa youn nan pi gwo rekonesans kiltirèl yo eli kòm manm Akademi Fransè, yon enstitisyon prestijye ki defann literati ak lang fransè. Travay li yo toujou konsidere kòm modèl jiska jounen jodi a. Pami pi gwo reyalizasyon yo, nou ka site tradiksyon li fè sou liv istorik ak filozofik ki te genyen gwo enpak sou epòk la. Jean-Baptiste Duhaut Delamarre se yon fyète pou Wanament, e jodi a, atravè rechèch istorik sa a, n ap mete limyè sou kontribisyon li avèk valè li te pote pou kilti ak literati mondyal. Li kite yon tras vivan nan listwa kilti Ayiti ak Lafrans, epi li rete yon sous enspirasyon pou tout jenerasyon k ap vini yo. Istwa pa nou se fòs nou. Mèsi paske ou te vwayaje ak Red Star TV nan memwa ak istwa kominote nou an. Se ansanm n ap kontinye mete limyè sou valè, kilti ak istwa rich Wanament. N ap kontinye chèche, rakonte epi selebre bèl eritaj kominote Wanament la. N ap wè byento pou plis bèl istwa, men pa bliye like, kòmante, abòne epi pataje tout videyo nou poste yo. Epi di nou nan espas kòmantè a ki kote ou ta renmen pou nou pale de li nan kominote a oubyen pou nou dekouvri, revele tout bèl ti istwa nou yo ki sanble kache. Piske istwa pa nou se fòs nou. Se te Wanel Haïtien, eksploratè pa w lan.